Ariel se yon moun, Ariel se yon moun, kankou blan, bon, etan done prezidan Jovenel te gentan siyen pou li, ou konprann sa m vle di w la wi. Men si entènasyonal la pa t vle, Ariel pa t ap la. Mentnan, Yon nèg isit pè blan, nou p ap janm gen opozisyon. Koute, nou p ap janm gen opozisyon. Koute, ou wè opozisyon an. La poko gon opozisyon fòmèl, opozisyon reyèl vrèman. Yon opozisyon reyèl. Opozisyon an se li menm ki pou pèmèt peyi a pran souf, se li ki pou konstwi peyi a. Kòrèk. Ou wè opozisyon an? E sa l ta dwe ye. Ah! Ou wè opozisyon an? Se sa l ta dwe ye. Li si tèlman enpòtan pou lavi peyi a. Wi, lavi demokratik menm. Le jou nèg yo ap fè opozisyon vre. Y ap prale dirèkteman. Non, peyi a ap jwenn bagay. Peyi a ap benefisyè de sa. Ah non, sou peyi ki responsab, sou moun ki responsab, y ap prale dirèk. Men depi w nèg la fè tolalito, li poko janm ap fè opozisyon. Eben. Non, sa vle di, la, mesye, mwen menm, La poko gen opozisyon. Mwen menm garanti nou la. Gen bagay yo pa dakò. Tèlman gen gwòy, tèlman gen mekontantman, tèlman gen bagay k ap wounou wounou anba. Ou konn sa k fè n pa wè bagay nan lari an? Se paske nèg yo wont. Gon pakèt nèg la ki wont. Gon pakèt nèg la ki tèlman te konn itilize popilasyon an mal. Men ke pèp la p ap kapab. Pèp la, yo p ap ka trennen pèp la nan lari a ankò. Se sa k fè w pa wè manifestasyon la nan lari a wi. Gen nèg ki pa ka fè l. Gen nèg ki pa ka fè l tou. Paske. E y ap pran kout rigwaz. A wi. Paske se paske nèg yo wont, nèg yo gon pakèt bagay yo pèdi. Bon, defèt. Gon pakèt bagay yo pa t genyen tou, non? Men, se sa k fè w pa wè, men anba anba, e ou konn tande lè yon nèg, pa egzanp, yon timoun, ou pran yon desizyon kont yon timoun, epi timoun nan plede wonyon, wonyon, men li pa ka pale fò. Men se konsa nèg yo ye la aktyèlman la. Y ap wonnon, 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 wonnon. Akò sa w wè k poko ka aplike a. Gouvènman sa w wè k poko ka, gen yon bagay wonnon, wonnon, wonnon anba anba. Nan tout koulwa, wonnon, wonnon, wonnon. Yo pa ka pran lari an, paske yo konnen yo pa gen moun yo ka mennen nan lari an, enben, paske yo gentan kite pèp la dèyè, enben, yo pa ka tounen kont pèp la ankò, e sa k fè w kab di la pa gen opozisyon. Ban m di nou, sa bagay la ye, m kwè ke se yon trè bòn refleksyon. Alò, pa bliye ke sa se parantèz ke nou te ouvri la, se sou kesyon diferans ki genyen antre de tan yo. Ok, pandan prezidan Jovenel Moïse te la, se te yon tan. E aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse, c'est un autre temps. Donk te gon batay politik, ou te wè ke gon opozisyon ki te trè aksantye, ki te la pratikman nan peyi a, e ki t ap batay fas a prezidan Jovenel Moïse. Men dans le cas de Ariel Henry, ou pa tèlman wè, ou pa tèlman ka pale vrèman de yon kèlkonk opozisyon. Mentnan gen de sektè ki pa dakò avèk gouvènans Ariel Henry, gen de moun, gen de pèsonalite, de endividi ki pa dakò a jan ke l ap dirije peyi a nan moman la, men vrèman, menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse ki te gen opozisyon fawouch anfas li, la Ariel Henry poko genyen l. Petèt ke si l ap gen opozisyon, se ankò an son sen, se nan mitan l ankò li menm, donk ke li kapab vin jwenn opozisyon. Mentnan. Li gon opozisyon sou rezo sosyo yo. Wi, li gon, wi. Li gon opozisyon sou rezo sosyal yo. Paske, ou wè li, gon gwoup la, m ta site l ba ou, w ap pral di m non. Kòm de fèt, ou konn abitye di m, alò nou tout konn di m non. Men m ap toujou di l. Les jovenelistes. Les jovenelistes. Se opozan. Wi, kanmenm, wi, kanmenm. Men. Alò, les jovenelistes se kòm m ta di w tèt yo. Wi, wi. Moun ki t al fè estrikti lan menm. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Yo p ap danse, yo pa chita nan menm chanm avèk Ariel Henry. Kòrèk. Men yo fè l sou rezo sosyal yo, yo fè nòt, wi, men yo fè foto. Se plis de fristre, wi. Se de fristre. Paske, bon, si n ka rele yo konsa, m pa konnen. Se de fristre, paske kisa k pase avèk mesye sa yo, mesye dam sa yo, se ke pou yo menm, yo panse ke Ariel Henry ta dwe pote pouvwa ba yo. Paske se Jovenel Moïse ki te nonmen l. Alò, pou yo menm, se pouvwa pa yo. Se pouvwa pa yo. Vwala. Ò, Ariel Henry li menm li pa nan bagay sa menm, afè bay pouvwa avèk jovenelis. Okontrè, se dlo y ap vide sou tèt li la, si l ap monte yon gouvènman pou l kite yon bagay pou yo. Yo ka reklame l vre. A wi, sa m di w wi. Se dlo y ap vide sou tèt Ariel Henry la wi. Pou si l ap monte yon gouvènman, pou l lage yon bagay nan men jovenelis yo. Ok. Mentnan, kisa k pral pase? Èske Doktè Ariel Henry bezwen yon gouvènman vrèman? Moi, je ne le pense pas. Ah ouais. Non, mais... Mwen, m pa kwè ke Doktè Ariel Henry bezwen yon lòt gouvènman. M pa kwè l. Majistra Rosemila di pa gen opozisyon, se tranzisyon ki gen. M pa konprann. Pa gen tranzisyon. Alò, nou nan tranzisyon, pa gen opozisyon nan tranzisyon. M pa konprann sa. M pa konprann sa, mwen. M pa konprann sa. Antouka, majistra Rosemila, m ta renmen w eksplike nou sitiyasyon sa. M pa konprann pati sa. Ok, majistra Rosemila. Chèf la, m pa konprann pati sa. Ok, ok, sa k pral pase, se ke, èske Doktè Ariel Henry bezwen yon lòt gouvènman? Moi, je crois que non. E si li te deja reflechi a sa k ap rive l yo la kounya la, se pou Doktè Ariel Henry te monte yon gouvènman nan menm moman kote ke l t ap bat avèk Claude Joseph pou l te kapab li menm vin premye minis peyi a, apati de arete Jovenel Moïse te kite pou li a. Fò l te tou la, pèmèt tout, oke, monte yon gouvènman. Tousuit. Petèt ke l pa t ap nan batay sa jodi a. Mentnan, èske l bezwen gouvènman vre? M pa kwè, paske si lè la an fèt pou le reste du mandat du président Jovenel Moïse, men gouvènman ki la a, se yon gouvènman an fèt ke Jovenel Moïse te mete an plas. Se gouvènman Jovenel Moïse la. Avèk petèt yon replatraj o nivo du Palais National avèk Josué Pierre-Louis epi Lys Quitel ki vin minis enteryè egalman, donk minis jistis. M pa kwè l bezwen yon gouvènman. E la, madam, mesye, sa m di nou, maten deba, fò nou tande maten deba pou nou konprann. Jan Josué sot di l la la, gen de nèg la ki pa ka pran lari a kounye a, ki pa ka di pèp la, ann pran lari pou nou dechouke Ariel Henry, yo pa kapab. Paske pèp la ap tann yo la manchèt, l ap tann yo a baton, l ap tann yo avèk rigwaz. Men kòm politik se yon kesyon de momentum, daprè nou menm, nou ta sezi wè SDP refè l yon sante politik wi. Nou ta sezi wè André Michel refè l yon sante politik paske nan moman n ap pale a la, afè André Michel, Nenel Cassy, bagay sa yo, popilasyon pa nan moun sa yo ditou. Li pa nan afè bagay Marjory Michel non. Paske li parèt twò lèd pou batay yo te konn ap mennen fas a phtk. Bwè le lè. Ok? Epi jodi a, ok? Epi jodi a, se konpoze yo konpoze avèk phtk pou monte yon gouvènman sou yon baz de lèt, sou yon baz de BMW. Popilasyon pa nan yo. Men sepandan, kòm politik se yon kesyon de momentum, ou ta sezi wè ke yo menm yo refè tèt yo, donk yon sante politik. Paske madam, mesye, Pou Ariel Henry sèlman, pou lakò avèk Ariel Henry, se 600 antite. Donk 600 antite. Ant pati politik, òganizasyon, wi. Akò Ariel Henry a, se 600, 600 antite ki siyen l, wi. Donk Ariel Henry annafè avèk 600 responsab de pati politik, de mouvman politik, dantite politik, ki ba li lejitimite ke ou ba l la menm si se yon minimòm. Non, majorite se òganizasyon, wi. Ok. Non, òganizasyon avèk sa m di w, òganizasyon avèk pati politik. Ok? Mentnan, an nou pale non. Èske se pa pèsonalite? Èske se òganizasyon vre, mesye? Tande, menm si nan 600, Pè Maten Latout, se yon 10 oubyen yon 15 konsa ki ta reprezantatif. Bon, menm si w te di 200. Kijan Ariel Henry pral jwenn pòs? Kote l pral jwenn pòs pou bay tout moun sa yo? Ki bò? Kote l pral jwenn? Menm si w te di 200. Kote l pral jwenn pòs pou bay tout moun sa yo? Mentnan ki enterè l genyen la jodi a pou l al monte yon gouvènman? Pou l al anbarese tèt li nan m ap bay entèl si epi lòt l ap bay entèl sa epi entèl ki te wi entèl ki te vle sa li wè l pa jwenn li kounye a li pral kreye fristrasyon lakay li. Donk el di ke se la opozisyon pral pral pratikman kòmanse. Èske l bezwen l? Men sepandan tout aktè politik la nèt nan peyi a endistenkteman k ap revandike la part du gâteau oubyen yon ti moso nan gato a, y ap tann Ariel Henry nan Kafou 4 la, ki se le 7 fevriye 2022. E sa fè n poze kesyon maten an, èske doktè Ariel Henry ap kapab rete aprè le 7 fevriye 2022? Se nan Kafou 4 la, kote ou wè tout moun, tout nèg, tout fanm ki potko kapab pran pozisyon reyèl, paske jodi a la a, madanm, mesye, nou pa tande legliz katolik, ou pa tande legliz pwotestant, ou pa tande konferans pou lapè, ou pa tande yo, madanm, mesye. Sosyete sivil. Jodi a la a, ou pa tande sosyete sivil. Jodi a ou pa tande Lavalas. Jodi a ou pa tande, anfèt. Non, Lavalas la, wi, Lavalas nan tribin biral. Èske ou tande li? Èske ou tande l pale? Non, y ap jere enterè yo. Èske nou tande yo, madanm, mesye? Nou pa tande yo. Malgre peyi a nan yon sitiyasyon de prekarite ekstrèm, malgre peyi a gen pwoblèm, malgre peyi a bloke, malgre ke gen asasina, malgre ke gen kidnapin, èske nou tande sektè sa yo? Non. Paske yo trè pridan, yo pa vle fè de deklarasyon, de kòmantè, pran de pozisyon, epi pandan ke y ap negosye pou yo kapab jwenn yon moso nan gato a, donk nan men doktè Ariel Henry. Men sepandan, apati di 7 fevriye 2022, ou pral tande tout moun sa yo. Men maten, depi wè 7 fevriye rive blaw. Konstwi, konstwi gouvènman, ou konn sa l gen ladan l la? Depi 7 fevriye rive, madam, mesye, tande, sonje, make sa nou di nan maten deba. Depi 7 fevriye 2022 rive, ou pral tande tout moun sa yo nèt ki pral ale nan wout tranzisyon ki pral di w ke Ariel Henry pa bon, li pa ka rete, se depi responsab Jovenel la li te la, li fin fè l, li fin fè l nèt, pa gen okenn bagay nou ka ba li ankò. Nou pral tande tout sektè sa yo nèt ke jodi a nou pa ka tande nan peyi a. E se la tou ou pral jwenn SDP ki pral fofile nan mitan sa a, ok, pou yo refè tèt yo yon sante politik. Paske lè tout moun ap mande ale, ale, ale Pierre Martin, ou la? Yo pa ka mete yon moun deyò ki li menm li vin mande ale tou. Èske w la? Yo pa ka mete yon moun deyò ki vin mande ale tou. Gon presyon la sou. E se la ou wè SDP pral refè tèt yon sante politik la wi. Sou premye minis lan gon presyon. Gon presyon sou monte gouvèneman an. Alò, fòk nou eksplike moun yo. Lè w rive nan stad sa a, kote w wè nou kwense la, gon batay elektoral k ap fèt la. K ap, ah! Pè Martin, se klè? A wi, paske gen de ekip ki pwòch oubyen ki nan tèt yo k pwòch a Ariel Henry an, wè y ap gwoupe, tout batay yo se pou yo gen 2 ministè. Donk, sa di ke fò yo fè lajan. Yo kòmanse ekate yon seri de lòt gwoup politik. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Ki nan menm akò a. Kòrèk. Men gon batay anndan akò a. Pou nèg pran plis pouvwa. Plis pouvwa. Pou gen pi gwo moso gato a. Nan konstriksyon an, gouvèneman an. Paske l konnen ekip sa a, ekip Louko Désir la, pran egzanp. Trè byen, trè byen. Si pou jan nèg sa yo, yo koni nan lari an, si yo gen yon gwo ministè, nèg sa yo tou pral fè yon gwo bagay. Yo deja gon avans. Vwala. Yo gon avans yo. Sa vle di ke gon batay k ap fèt la pou friz, pou met pye sou kou yon seri de pati politik. E sa mwen vle di w la. Non, li klè wi. E koute, e premye minis lan, m pa konnen. Si l pa, si l pa kontwole sa byen, sa n ap pale de, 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 de. Triumvirat. Non, sa n ap pale de opozisyon. Opozisyon, hein. Eben, lè sa a, l ap vin a fòs paske gon seri de pati politik y ap bare san ke premye minis lan gen dwa pa menm rann kont. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. E sa m vle di w la wi. Epi l vin kreye opozisyon sa anfas li. Ah, Josué, Josué, w ap tou wè. Dènye moun ki bò kote premye minis lan lè li pral dòmi an oubyen bò kot chèf la lè li pral dòmi an, premye minis lan gen dwa di se bib sa a pou tèl pati jwenn. Enben moun sa yo, yo konnen y ap kanpe bò kot premye minis la, y ap fè yo wè pa A plis B, bib sa a pa ka al nan tèl pati. Donk, madam, mesye, tout batay k ap fèt la. Batay la tou, gen de fwa se ekip a w menm ki kreye opozisyon an kont ou wi. Kòrèk, kòrèk. Jan moun ki wè. Alò, yon ekip, gen ekip la aktyèlman k ap veye pou bagay la fèt. Ki sinye avèk Ariel. Pou bagay la fèt, epi ou tande yo fè, yo fè, yo fè kliyantèl yo. Patizan yo konnen, n ap goumen pou tèl bagay, n ap goumen pou tèl bagay, n ap goumen pou tèl bagay. A! Yo pa ban nou bagay la, nou kite. Men epi se sa m di w la wi. E ou pral tande nèg sa yo apati di 7 fevriye 2022. Donk sa di madam mesye tout batay ou wè k ap fèt la, se yon batay denterè. Menm nèg la ki di w monchè m pa nan doktè Ariel Henry a, se paske enterè l an je. Li pa jwenn sa pou l te jwenn nan. Ok, e tout pati k ap goumen la nan moman la, se gade y ap gade kijan yo kapab jwenn yon pòs oubyen yon ministè nan leta a, pou yo kapab souse leta sa a, pou yo kapab finanse kanpay yo paske yo pa al nan eleksyon. Paske si w pa al nan eleksyon, w pa gen yon goud, epi w ap goumen pou gwo ministè, sa w pral fè nan ministè a? E pa vòlè w pral vòlè? Paske ti lajan, non, non, men sa l ye. Kòrèk. Ekoute, madam, mesye. Ou kòrèk, Louko, monchè. Si batay la, madam, mesye, se yon batay pou eleksyon, pou al nan eleksyon. Pou m al nan eleksyon, fò m gon kote m ka fon kòb. Ebyen m gen pwoblèm la wi. Ebyen sa l ye. E nèg ki gentan la, gen nèg ki gentan gen de bagay nan, gen ti bagay nan men yo la. Sa vle di yo gon pye devan? Gade, yo, yo, ekoute. Ah, yo gentan devan? Lontan. Josué, ban m di w yon bagay. Gen de nèg la, mon frè. Wè nan eleksyon ki pral vin la. Bon, madam, mesye, dayè, mwen, m p ap ba nou manti, m pa kwè sa ap rele eleksyon. E sa fè ke, sa fè ke m kwè. Nèg k ap vini prezidan peyi a oubyen fanm k ap vini prezidan peyi a, fòk li ta pase a 2 milyon vwa. Donk se popilasyon an menm ki pou ta deside mete moun sa menm jan yo te mete Jean Bertrand Aristide an 1990.